pral di n rapid. Gon tweet m fè maten an, se sou kidnaping ki fèt sou kibòdis Disip la. Nèg yo te sot jwe nan sid peyi an, pandan yo ap travèse Matisan, yo kidnape misye. Kibòdis Disip la. Tande wi peyi a. Premye kesyon ou poze kòm sitwayen, avan tout bagay. Kòman misye sot jwe nan Disip, nan Sid, e yo kidnape l Matisan? Kòman? Èske misye te pou kont li? Èske misye pa enfòme de Matisan? Se vrè yo di gon lapè men, antre parantèz, m te toujou di se yon lapè pèpè, se yon lapè pou nèg yo pwoteje tèt yo, pou jere plis byen pa yo, men pa nan enterè popilasyon an vre. Kòman misye fè sot jwe nan sid, epi pou l ta ap travèse Matisan sèl? Paske m pa konprann. Paske si misye sot jwe, se tout djaz la t pou ta ansanm. Se menm bagay ki te rive, kòman mouche rele, Roro Djakout. M tande yo te kidnape Roro, yo te bagay, brikè ki li lage, pil koze. Kòman fè mesye, nou se yon djaz. Se kòm kwa, jan m te ka di sa, Paris Saint Germain sot jwe, epi avan nèg yo rantre kote yo ap rantre a la, epi w tande yo kidnape yon Mbappé, oubyen yo kidnape yon jwè kèlkonk. Bon ba, se bon non sans. Paske si se yon ekip ki sot jwe, kòman fè se yon grenn nèg yo kidnape? Se tout djaz la pou yo ta kidnape. Sa vle di ke nèg yo chak ta gaye pou kont yo. Sa se yon lòt detay ke m poko vle antre ladan l. Tande byen la sosyete. Mentnan, yo kidnape misye maten an. On ti tan aprè yo libere misye. Epi m fè on ti pòs, paske ban m di nou, mwen menm, se bon sans k ap gide m. Si w menm ou pa gen dimansyon pou konprann on seri de bagay, pa vin fè kòmantè tèt anba, tèt chat pou w fè moun ri w, moun ki avize. Le bon sens est la chose du monde la mieux partagée. Mwen di ke misye antre floup, li soti flap. Son mesaj yo voye. E pa paske m te vle ke misye rete nan men nèg yo. Men, tout moun avize k ap tande oubyen ki toujou ap fè enfòmasyon, yo ap konnen ke chèf gang Vilaj de Dye, Nan moman bagay yo cho lè n t ap pale kesyon Tony Mix etc e Izolan, misye te fon sòti. E misye te di Gazzman gon dènye mizik li sòti la ki bèl anpil, li vle danse mizik la. Sa di lè kounye a nèg yo kidnape yon kibòdis, yon mizisyen Disip, se yon mesaj nèg yo voye. E mesaj la se mwen yo voye l bay, se Morvan yo voye l bay. Kounye a w pral wè yon pakèt lòt, gon nèg ki tag mwen atè a, m tou bloke misye wi, pou l pa janm fè sa ankò. Kounye a misye di, oh l pral wè kisa m pral di sou sa, se yon fason, tande wi, m gen wè se yon nèg ki tag mwen, li gen dwa nan kou a tou wi. Se yon fason pou yo di ke, men kòman atis yo vilnerab nan peyi a. Sa vle di yo gen obligasyon pou yo kontinye al jwe pou gang yo paske yo vilnerab, yo ka kidnape yo a nenpòt kèl moman done. Se sa le mesaj, e pa gen plis non. Ou pa bezwen al chèche lòt detay non, se sa le mesaj. Se yon fason pou yo di w ke atis yo vilnerab nan Ayiti, ou konprann sa m di w, kidonk depi yon chèf gang rele yo al jwe, gaz kole, paske yo vilnerab, paske yo gen menas sou do yo. Notre Haïti chérie. Se mwen, se nou mesye. Je m kale, m konprann, m wè klè. Ou mèt di sa w vle. Si on nèg sot jwe nan sid peyi a, Disip, nèg yo enfòme ke Matisan se pa yon zòn ki te janm fasil. Kòmsi on sèl grenn nèg yo a yo kidnape, kote rès band lan? Kote rès band lan? Epi misye antre floup li soti flap. Ebyen pa sezi si w wè lòt semèn nan epi w tande Disip ap jwe nan Vilaj de Dye. E sa bagay lan ye wi, se yon mesaj ki voye. Tande wi, se yon mesaj, pa sezi kounye a, si w wè Arly te deja al jwe anba pou nèg ti bwa yo, kounye a Izo gen dwa vle danse Disip, epi li voye sinyal la. Kounye a se yon fason pou mwen menm m ka fèmen bouch mwen. M di mesye atansyon wi, e vre lavi nèg yo menase anba a wi atansyon. Mesye atansyon wi. Fò n gen bon sans. Le bon sens est la chose du monde la mieux partagée. Kòmsi n ap soufri an Ayiti. Le pays va très mal. Bagay yo prale de mal en pis. Fò nou repanse bagay yo. Sa vle di ke se yon mesaj nèg yo fè pase. E mesaj la pase. Li klè ke mesaj la pase. Li pase sitou pou ti sèvèl wòwòt yo ki manke konprann. E mwen menm TT, se analiz m ap fè de sitiyasyon yo. Ou konprann sa m di nou? Se yon peyi difisil, Jayden. Ou konprann sa m di w, Mad. Nèg sa yo nou konnen yo deja. Towo sa t sou ekran an, gwo nèg sa a, se Jeff, chèf gang Kanaran an. Ou konn sa nèg yo fè aktyèlman? E sa e menm bagay ki rive nan Matisan, nèg yo swadizan di yo fè lapè. Dayè, gen yon lòt pati ke w ka wè nan arestasyon kibòdis Disip la, Berthony Lizaire. Tande byen wi. Nèg yo di yo fè lapè. Bon, ann di ke yo ta kidnape misye, yo pat konnen si e te atis la yo kidnape. Se kòm kwa nèg yo al vole, yo pa jwenn poul, yo pran pay. Sa vle di kisa? Sa vle di otomatikman Matisan pa sef pou moun travèse. Fò nou analize fè yo. Pa annik kouri pote boure paske paske sou rezo yo chaje analis. Kounye a w wè kèk ki bezwen vizibilite se mwen y ap atake. Y ap fè analiz sou do m pou atake m. Facebook chaje moun k ap analize. Men analize, on pakèt moun k ap fè analiz, yo pa gen lojik nan sa y ap di. E fò w te fè analiz lojik nan lekòl. Ou konprann sa m di w? Moun nan ap fè analiz wi, alòske l pa gen lojik nan pawòl li nan sa l ap di. Se yon peyi difisil tout bon li ye la wi. Èske w konprann sa m di w? Se yon peyi di, ou wè Ayiti a, Ayiti difisil nan tout nivo wi. Nèg la fè analiz, hein, Darony Jean, tu vas bien? Nèg la fè analiz, alòske l pa gen lojik nan sa l ap di. Alòske l ap fè analiz. Bon, ann di ke e yo ta kidnape misye, yo pat konnen si e te mizisyen Disip. Sa vle di otomatikman Matisan pa sef pou moun travèse. Paske nèg yo kontinye ap kidnape moun sou wout la. Alòske w tande yo fè lapè. Ki lapè? Hen, Jano, Fofo, tande, ki lapè w tande nèg yo fè? M te di n sa, lapè pèpè. Nèg yo fè lapè pou yo ka vòlò pi byen. E se sa nèg yo fè Kanaran la aktyèlman. Lapolis fon pote boure. Nèg yo gen plizyè dega ki fèt. Anpil dega fèt. Jeneral Jeff sot on voice. Li nan li nan lari. M pa pase vwa nèg sa yo nan emisyon pa m nan. Men misye pale etc. Epi sa k pase? Nèg yo di wout la ouvri. Wout la ouvri? Eske vreman gen tout kyetid despri ou fonksyone? Non. Aktyèlman nèg yo chanje estrateji. Tande wi, nèg yo chanje estrateji aktyèlman. Nèg yo tonbe voye papye bay tout moun. Aktyèlman la, pral gon grangou rèd rèd nan bon repo la wi. Gade dega nèg yo fè avanyè. M pa konn si m te efase imaj sa la. Pou kalite dega nèg yo fè avanyè nan bon repo. Nou sonje bagay sa. Bon repo, dram, kote l? Wi, m pa t efase l. Men gade la pou wè. Dega nèg yo fè la nan bon, gade pou wè wi. Nèg yo boule plis pase yon dizèn de veyikil. Nèg yo tante ensandye ponp nasyonal la. Gade, w ap gade imaj la sou ekran la, w pral wè. Nèg yo fè dega, fè dega. Aprè tout dega sa nèg yo fin fè, kounye a Jeff sote yon voice li di ke li sòti nan lari a li wè pa gen vi nan bon repo. Li mande pou lavi reprann. Alòske pandan lavi ap tante reprann nan, misye kòmanse voye papye bay tout nèg ki gen biznis nan zòn nan. E se pa ti lajan misye ap mande. Gen nèg misye mande kòb, se an ameriken l mande. Gen kote nèg yo adrese lèt, nèg yo ap mande moun 25 mil, 30 mil, 35 mil dola ameriken. E nèg yo bay 48 è pou yo reponn. Sa plis ke kidnaping monchè. E kòm si w te kidnape moun nan epi w di l bay tèl kòb. Kote yon nèg pral jwenn kòb sa pou l ba ou? E w bay 48 è pou yo reponn ou. E nèg yo pale fransè anplis. Fransè pèdi lavi l. Ma pibliye yon nòt nèg yo lage nan lari a pou. E pa ti fransè non pa. Fransè pèdi lavi l wi. Se yon peyi difisil. Pou yon ti biznis anba a, nèg yo voye papye pou l bay lajan an ameriken anplis. Ou konn sa nèg yo di? Pou yo kapab sekirize biznis li a. Sa di, ou wè biznis la l tou kase, li tou kase. Y ap tou vin kase l. Aktyèlman la mezanmi, Matisan tounen dezè wi. M ap gade Matisan. M ap pran yon ti imaj maten sou Matisan. Yon bagay tèt chaje. M ap pase yon ti imaj Matisan pou nou. Semèn k ap vin la. Matisan, kounye a Matisan gen mòn ladan l wi. Pil tè nan Matisan wi. Matisan wi. Matisan wi. Boulvar Harry, Harry Truman. Kounye a l gen pil tè ladan li. Matisan, pil zèb raje, raje, pa gen vi ankò Matisan. Machin prive pa vrèman fè zòn sa. Vye bis yo fin kraze, wout la fin kraze nèt k ap pase, e tout k ap pase, fòk yo peye. Fòk yo peye pou yo pase. Fòk yo peye tòl. Fòk yo peye dwa de pasaj. Paske pa gen leta. Gon Ariel Henry la, m tande l se pweyèm prezidan, apre dye nimewo 2, malandren sa pa itil peyi a anyen ditou. Pa gen dirijan nan peyi a. Chak nèg ak zam yo deside se yo k ap fè sa yo vle. Kounye a nan Kanaran, nèg yo ap takse tout ti biznis nan Kanaran. Matisan, menm bagay. Tout kote t gen gang yo, menm bagay. On jou na konprann. On jou na konprann. On jou na konprann. E bagay yo difisil. Trè difisil. On jou na konprann. Ann fini ak dosye sa rapidman paske gen yon ti.